Mwen di bonswa avèk tout moun. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Nou anfòm? Ebyen, jodi a, m pote yon medikaman pou nou, yon remèd pou tout moun ki gen nanm, moun ki gen bèt k ap mache andedan, moun ki gen kout zonbi andedan w. Men sa w ap gen bezwen si w gen nanm sou ou. W ap bezwen yon diven wouj. W ap bezwen yon poul peyi ki kouve. Men, fòk ze ki anba l yo, fòk ti poul la kòmanse kale, fòk ou wè bèk ti poul la ap sòti andedan ze a. W ap pran ze a, w ap pile l nan yon pilon, oubyen nan yon bagay, w ap pile l, epi w ap mete l andedan diven an, epi w ap bwè l. M garanti w nanm sa a pa ka rete andedan w. Ok. Abòne avèk chanèl la, epi pou m ka pote plis medikaman pou nou, pou nou ka sove pitit zantray yo, pitit dyab yo, pitit ginen yo, k ap soufri avèk maladi nanm. Mèsi.